Depandaman de ki kote n ap gade videyo a, bit nou di nou bonjou, li di nou bonswa. E nou vrèman kontan paske ou pral aprann anpil tèminoloji anndan endistri kripto monè a avèk bit nou, avèk nou menm. N ap di w mèsi. Jodi a la nou pral pale de staking e ou pral konprann egzakteman lè yo pale de staking contract a kisa yo vle fè referans. Ann ale. Staking. Tèm staking lan se lè tranzaksyon kripto monè a valide sou platfòm blockchain lan. M ap tou raple nou ke blockchain se tankou yon bank santral ki wè e anrejistre tout tranzaksyon kripto nan mond lan. An règ jeneral, ou pa ka pèsonèlman ou menm valide tranzaksyon w yo. Men se pito òdinatè ki sou rezo a ki reyalize tranzaksyon sa yo. Lè sa, ou ka fasilman echanje sou majorite platfòm ki egziste nan endistri kripto a, tankou BitNou, Ethereum avèk anpil lòt ankò. An reyalite, benefis la se fè lajan li ye pou tout moun. Kisa sa n sot di a vle di? Li vle di ke kèlkeswa tranzaksyon on user ap fè sou alò nan mond kripto a, blockchain gen pou devwa verifye, ok, adrès la, paske chak user yo gen yon adrès, e asire l ke se pa yon fwod k ap fèt nan endistri a. Se sa k fè ke blockchain genyen kapasite avèk òdinatè. Depandaman.